Jodi a, nou deside pou nou pale w un peu de la Dominique. Bonjou, bonswa. Depandamman de nan kilè ou pral tande ti videyo sa. Jodi a, nan videyo nou pote pou nou deside nou pou nou pale w un peu de la Dominique. Jan nou konnen se yon ti il kote anpil Ayisyen ta renmen vizite e anpil Ayisyen vle ale la, men nòmalman jodi a nou deside pou nou pale w un peu de la Dominique. La Dominique se yon il ki sitiye li an Amerik di Nò avèk yon sipèfisi de 750 kilomèt kare, avèk yon altitid de 1400 mèt, ki avèk kapital li ki se Wozo. Wozo se kapital peyi La Dominik. Yo rele abitan ki ap viv La Dominik yo se lè Dominiken epi lè Dominikèz, pou fi epi pou gason. La Dominik, ki lang yo pale? Yo pale anglè La Dominik. E nòmalman, li rekòmande nòmalman si pou yon Ayisyen ale La Dominik, li dwe rekòmande viza pou li kapab rantre sou tèritwa matinikè a. La Dominik. Kesyon m konnen ke ou pral poze m, m konnen ou pral poze m kesyon kounye a, kòman ou kapab genyen viza sa pou kapab ale Dominik? Se de sa menm nou pral pale w kounye a. Kòman ou kapab genyen viza pou ale La Dominik? W ap pase nan anbasad La Dominik lan an Ayiti, si ou an Ayiti. Si ou nan lòt peyi tou, sa pral depan de si ou gen papye nan lòt peyi a, ou kapab pase nan anbasad yo. Men si ke w ap viv Ayiti kounye a, ou kapab pase nan Pòtoprens, nan ri Kapwa, nimewo 51. Nimewo telefòn nan ki se plis 509 29 99 90 90, sa se nimewo anbasad la. Men sa w ap bezwen, w ap bezwen yon fòmilè de demand viza Schengen, di nou, k ap ranpli recto verso, kòmsi l ap ranpli ni devan ni dèyè. W ap bezwen paspò w ki genyen pou pi piti 3 mwa avan ke li ekspire, kòmsi li gen 3 mwa valid sou li. Epi avèk pwotokòl la. Donk sa yo li enpòtan, li trè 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 enpòtan, chers amis. Sa tou, anpil moun gentan ap poze tèt yo kesyon sa. Si pa egzanp, m ap pale w de kòman ou kapab ale La Dominik, m ta sipoze di w tou, kòman salè minimòm nan ye, ki kantite lajan si w ap travay La Dominik ou kapab fè. Ebyen nan moman la, se sa ke mwen pral di w. Si w ap travay La Dominik, ou kapab travay pou yon mwa ki ap evalye w a 593 dola. Se kantite kòb sa ou kapab fè le mwa si w se yon travayè ki ap travay La Dominik. Nòmalman, nou bay tout enfòmasyon sa yo. Se pa di nou ap di pèsòn moun kite kèlkeswa peyi kote yo ye pou yo vwayaje ansanm al nan yon lòt peyi. Men. Men nòmalman, se enfòmasyon ke nou ap chèche pou nou enfòme w. Si nòmalman ou santi sa enterese w, ou kapab fè demach la, sa se rezon pa w. Men nòmalman nou pap di pèsòn moun ke fè sa pou yon lòt rezon, pou yon lòt non. Nòmalman sa se ou menm ki pral deside, ki pral wè èske si w ale nan tan peyi èske li ap avantaj pou ou oubyen si l ap dezavantaj. Men nòmalman, La Dominik se yon bon ti peyi, yon bèl ti peyi. Donk si ke ou la, ou kapab reyalize anpil bagay. Si ou konn jere ou rive, donk ou konn poukisa ke ou te sòti lakay ou, ou konn e sa ou deside reyalize, ou kapab fè anpil, anpil, anpil bagay. Donk, a la minit ke ou fin jwenn viza sa, ou gen posiblite pou anbake, achte biyè ou pou anbake vè la Dominik. Yo bay viza sa ki valid pou 30 jou. Nan 30 jou sa, lè ke ou rive nan peyi a, w ap gen posiblite pou regle tout lòt pwosesis ki genyen pou kapab viv trè byen nan peyi sa. Nan moman k ap vini yo, nou pral pote lòt enfòmasyon pou ou, kòman ou kapab lè w rive pou jwenn papye La Dominik, e nou pral chèche lòt enfòmasyon pou nou pote pou ou de lòt Antiy yo. N ap mande w, si ti videyo sa a te enterese w, pa bliye kite yon like epi pataje pou nou silvouplè pou ede fanmi an touche plis moun. N ap mande w pa ezite kite yon like e abòne w ansanm avèk chanèl la pou rann fanmi an li menm li touche plis moun, paske nou ap fè yon travay ki serye, nou ap chèche enfòmasyon pou nou enfòme w. N ap mande w abòne epi like, pataje. Nou espere ke n ap rankontre trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Bye bye!